Ka repete sa m di a? Mwen di ke depi lide sou tèt ou a p ap mennen yon vi sentete. Ou te mèt batay, ou menm ou p ap kapab. Sa k fè sa? Èske gen moun ki konprann sa m di a? Paske David di, Lwil la sòti sou tèt Arawon, li koule sou bab li, li desann o bò de ses vêtements. Se ke antre ou ak lidè ak Bondye, lidè a, pastè a, se yon entèmedyè antre pèp la ak Dye. Gen de benediksyon, gen sa k rele repatisyon, gen sa k rele benediksyon pou Bondye devèse sou ou. L ap pase pa moun ki sou tèt ou a. Nou pa di ke nan konsekrasyon ou gen bagay Bondye p ap ba ou. Men m ap di w sa, depi lidè a se yon òm de Dye gen bagay Bondye p ap di w lè w al lapriyè l ap di w al kot lidè a. Èske w sezi sa m di a? Mwen di pou mennen yon vi sanktifye, fò ke ou konnen la volonte de Dye. 1, Ou dwe jwenn yon moun ki konn volonte Bondye e k ap pratike volonte Bondye, ki pou ede w konnen e pratike volonte Bondye tou. Jodi a nou wè levanjil la l tounen yon levanjil loray kale, tout moun panse yo ka fè l pou kò yo, tout moun panse yo ka fè l lakay yo, tout moun panse yo ka fè levanjil la nenpòt kote. Non, li pa t janm konsa. Se sa k fè, w ap wè Jezikri lè l vini, Ti ponyen moun pa l yo, l toujou apa avè yo. Pou mennen yon vi sanktifye, fò w mennen yon vi apa. Ann avanse, paske n dwe rete sou le mot saint ki siyifi pur et séparé. Dieu a distingué ce qui est bon et juste et ce qui est mauvais. Ensuite, l'homme doit être libéré de toute réalité mauvaise en lui et transformé à l'image de Christ. Pandan w ap chache konnen volonte Bondye, ou ka konn volonte Bondye si w pa rete nan lansèyman? Hein? Ou pap kapab. Ban m di w yon ti bagay. M toujou pran egzanp sa. Ou pa wè lè w pesevere plis, ou santi w plis angouman pou sèvi Bondye? Hein? Ou pa wè lè w fè yon semèn regilyèman w ap vin nan sèvis, kòmsi w santi w plis yon chalè. Ou santi w plis prè Bondye. Depi w chante yon kantik, ou santi w beni. Men lè w pran twop tan w nan plezi, nan blag, w ap wè legliz la k ap krake la, men ou menm ou pa santi okenn efè k fèt nan ou. Ou konn sa k pase? Pou kouran travèse, kouran pa travèse nan bwa, kouran pa travèse nan wòch, men l travèse nan fil egzakteman yo fè pou sa. Dife a p ap ka pran nan wòch. Depi ke lavi ou pa an bòn sante, Sentespri Bondye ka manifeste legliz la la, men ou menm li pa travèse w. M toujou di w, jou ou vin kay Bondye yon jou ou pa santi w beni, fò ta fè gwo kòlè w menm woule atè. Paske si w al travay yo pa peye w, kè w pap kontan. E pa sa? Si w al vann yon jou ou pa vann machandiz la gate, kè w pap kontan. Gen moun k ap menm joure, l ap rive lakay li tou gwo. Si madanm nan gen malè l mal pale avè l, l ap voye l anlè. Paske kè l pa kontan. Ebyen, nan optik sa, pa dakò tou pou vin kay Bondye pou w retounen san ke Bondye pa beni w. San w pa santi la prezans de Dye. An nou avanse. Lòske pou mennen yon vi sanktifye, nou te di ke fòk ou mennen yon vi separe. Yon vi separe. Gen moun ki pa ka zanmi w. Ou gen dwa te sòti nan vant manman w, men depi w ap mennen yon vi sanktifye, fas avèk vi manman w ap mennen, li pa ka zanmi w. Gen bagay ou pa ka pataje avè l. Lòske w dakò mennen yon vi sanktifye, gen moun ki pa ka zanmi w. Gen sè k pa ka zanmi w. Gen frè k pa ka zanmi w. Gen moun ou pa ka met ret lakay ou. Gen moun ou pa ka abiye avè l. Gen moun ou pa ka manje avè l. Paske vi l ap mennen an, li kontrè a la volonté de Dieu. An nou avanse. Selon 2 Korentyen 7, vèsè premye, nou pral wè yon limyè anndan vi sanktifye a ki dwe separe, ebyen, de tout zèv de la chè. Yon moun k ap mennen yon vi sanktifye, li dwe separe de tout zèv de la chè. Depi w dakò aksepte Jezikri, fò w sen. Èske w tande sa m di a? Ou dwe batay nan vi w pou w sen. Pa janm di se sèl Jezi k ka sen, tande pwotestan di. Depi w pa sen, ou p ap ka antre nan wayòm Bondye. Fò w pa fè moun plezi, se Bondye pou w fè plezi. Menm jan dimanch lan m te fè yon long pakou pou m montre w, gen moun wè k pa ka marye jodi a, se pou yo fè moun plezi. Kounye a oblije y ap satisfè lòm. Yo oblije ap fè kè lòm kontan pou yo gate kè Bondye. Men non, moun k ap mennen yon vi sanktifye, l pa fè anyen pou l fè moun wè. Ou wè moun k ap mennen yon vi sanktifye ki nan plasaj, depi kè l konvenk de la sanktifikasyon, w ap wè l rele pastè a si l pa gen mwayen vin marye l lakay li. Jodi a, se pa lespri sanktifikasyon ki renye legliz, se plis lespri lenpidisite. W ap jwenn moun yo santi yo pi byen lè yo nan peche a. Men, si lespri sanktifikasyon te renye legliz yo, depi moun nan te vin legliz la, li t ap santi l pa byen. Li t ap di, Pastè, men mwen, men mari m marye. Men piske lachè tèlman an vòg jodi a legliz, w ap jwenn moun nan gen yon pakèt preparasyon, tout tan l pa fè, l p ap marye. Pa bliye m te di w, pou Bondye beni w, fò w mennen yon vi apa pou li. De jedi a ki pase a m t ap montre w. Apot Jak di w ka lapriyè anpil ou pa janm jwenn paske w priye mal. E sa k fè gen moun ki konn kite Bondye k al nan Satan. Lavi yo de grenn gòch, y ap mande Bondye delivrans. Y ap mande Bondye vwayaj, y ap mande Bondye maryaj, y ap mande Bondye pitit, y ap mande Bondye kay, mande Bondye manje. Se pandan lavi yo. Ban m ba w. Si w nan plas sa yo, pa bezwen al lapriyè Bondye pou l marye w non. Bondye p ap tande w. Ou tande m? Sa w pral mande Bondye pou marye a? Ban m di w byen. Bon, m ta renmen kèlke moun reponn mwen kesyon sa. Ou nan plase. Ou nan peche. Ou dwe marye pou w fè la volonte de Dye. Bondye ou pral priye Bondye pou Bondye ba w posiblite pou marye. Di m kisa w pral mande Bondye. Di m kisa w ka mande Bondye pou marye. Kiyès k ap reponn mwen? Frè Sègo reponn mwen. Kisa yon moun ka mande Bondye si l te nan plas sa e pou Bondye ta ba li pou l marye? M ap mande l lafwa. Frè Sègo. Frè Sègo pa jwe. Bon, m ban nou lòt moun. Frè Sègo pa vle ban m bay la klè. Frè Matino, daprè ou menm, si yon moun ta nan plas sa, l ap mande Bondye yon bagay pou l ta marye, kisa w wè l ta dwe mande Bondye? Sa ta ka mande Bondye? Mande Bondye fòs pou l mare misye nan sa l ye a. Mande Bondye fòs. Kòman fòs la? Ou pa gen fòs? Ou gen fòs, ou gen fòs leswa. Hein? Bon, w ap mande Bondye fòs ankò. Sè Flancia, di m kisa w wè moun sa ka mande Bondye pou l marye? Lajan. Èske se lajan ki fè yon moun marye? Non, lajan pa fè yon moun marye, men si w pa gen, si w ka fè de seri de bagay, men fòk gen lajan. Kisa Bondye mande pou fè pou marye? Soti nan plasaj. Sa Bondye mande pou fè? Pou soti nan plasaj? Lafwa. Lafwa. Sè a di lafwa osi. Ban m di nou yon ti bagay. Se pou fè moun wè wi, ban m ba w. Ou te gen yon kabann lakay ou kouche sou li pandan dèzane. Twouve ke pou w fè lòm wè ke ou pral marye. Toutotan ke ou poko gen mwayen pou chanje kabann nan, ou poko gen mwayen pou chanje tab, ou poko gen mwayen pou chanje rido, ou poko gen mwayen pou dekore legliz, ou poko gen mwayen pou fè resepsyon, ou di w poko prè, w ap lapriyè pou Bondye ouvri pòt. Bondye pa mande bagay sa yo. Ou tande m? Kote moun ap mennen vi sanktifye, ou pa bezwen yonn nan bagay sa yo pou marye. Ou wè si w te nan plasaj sou yon kapèt, w ap nik rele yo al marye w sou kapèt la. Paske kabann nan, si w mouri ou pa pral avè l. Si w mouri ou pa pral avè dra. Si w mouri tout moun ou t ap chache fè plezi yo, yo p ap ka al defann ou devan Bondye pou w pa al nan lanfè. Pa chache fè moun plezi, tande. Moun k ap mennen vi sanktifye, moun ki deside fè Bondye plezi a, se pa lòm l ap chache fè plezi, se pa lòm k ap enterese l, men se Bondye. Gen moun nan toutotan ke l pa chanje tout sa k lakay li, li pa santi l byen pou l marye. Sepandan, gras a Dye, legliz bò isi a toujou dekore. On bon jou dimanch ou byen abiye, ou di pastè jodi a, m pa te envite moun non, men m deside marye. Èske yo ta pral pale w mal? Pou yo pa pale w mal. Men w kwè lè w grangou yo ka pot ti kal manje ba ou? Fin fè depans, ba yo manje. Ou konn kòman pèp ayisyen visye laplipa? Al fè pil, ale do gaspiye. Aprè yon mwa, lè kay la pa ka manje, kite yo konnen pou wè si yo pa plede mal, pale w mal nan tout peyi a. Di men nèg ki te gen foli marye, bay bèl manje. Men kounye a menm chodyè pa ka monte lakay li. Sèvitè, sèvant Bondye vle mennen yon vi sanktifye, li p ap chache fè moun plezi, se sa m di w. Li p ap chache ranje kè lòm pou l gate kè Bondye. Paske lè w fè sa ki byen, m vle w konn sa, lòm p ap renmen w. Ou tande? Lòm p ap renmen w. Pou w sanktifye, fò w mennen yon vi separe. Maten an, n ap fè yon ti chita plis sou separasyon. Si w vle jwi la bénédiction de l'Éternel, sanktifye pou wè. E m ap di w sa ak tout senserite. Sanktifye lavi w pou w wè si Bondye pa leve w nan fanmi w. Eseye pran Bondye nan yon lòt dimansyon pou w wè si Bondye pa leve w an dignite. Depi le monde est monde, de tout istwa, m poko janm wè yon moun dakò sanktifye, mennen yon vi apa Dye pou Bondye pa leve l. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Depi w dakò mennen yon vi dwa, ou wè lè l ap leve w, l ap leve w nan nivo moun pa t espere. Lè n gade n wè David. David te mennen yon vi separe de fanmi l. David mennen yon vi separe de fanmi l. Men l te atache ak Dye. W ap wè Bondye leve David. David pa t entèlektyèl. Menm sizyèm ane David pa t fè. Men David vin rive wa. Sa w panse ki te fè sa? David t ap mennen yon vi sanktifye. Souvan fwa ou wè yo rele nou pwotestan tèt mare, se paske malgre n ap bib, n ap chan desperans, n ap chante byen nan koral, sepandan n ap fè peche an kachèt. E sa k fè jodi a legliz la tèlman malad, moun y ap pran sentsèn, y ap fè peche an kachèt. Jodi a moun legliz fè tout tip de maladi. Yon vi separe. On dit la séparation de l'écriture est présentée sous deux aspects. Premièrement, séparation de tout ce qui est contraire à la pensée divine. Èske moun legliz la la poko konnen sa yo dwe fè ak sa yo pa dwe fè? Frè Martino, m kwè malgre w te dans le monde, kanmenm ou konn sa w pa ta. Gen kèk bagay, m pap di w konn tout, men ou konn anpil bagay yo pa dwe fè. Depi w sou 10 peze ti wouj la. Èske w la? Ou konnen kisa w dwe fè, ou konnen kisa w pa dwe fè. Se separe avèk tout bagay ki kontrè avèk la pensée de Dieu.